Bonjou, bonswa, Jimmy nan moun nan kay la, kouman nou ye, kouman tout bagay ye? Nou konn sa deja, me non an, me non an, me non an, me non an, Jimmy Lanmou, Jimmy Lanmou, Jimmy Lanmou, Jimmy Lanmou. Ou menm ki potko abòne, abòne, pataje, Jimmy Lanmou nan kay la. La m nan pozisyon ke yè mwen fin taye cheve m, mwen fè foto a, mwen voye ban nou wè. Ti cheve m trè bèl e m pa yon nèg ki lèd, yon nèg ki toujou fre tou. Sa se lè m ay taye cheve m. Gen anpil moun k ap di Jimmy Lanmou lèd, mwen pral wè si Jimmy Lanmou lèd. Yon moun kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen wè èske moun yo k ap di ke mwen menm se yon nèg lèd mwen ye an, pou m wè èske se vre, èske moun sa yo pa nan manti. E pou mwen menm, mwen wè mwen menm se yon bo gason mwen ye, yon gason gen bèl janti, yon gason bèl ti koulè, yon gason ka lite, yon gason sosyal. Anpil moun ap di, oh, Jimmy Lanmou lèd. Donk, mwen vle yon moun kite kòmantè, yon moun pataje videyo an, pou mwen anpil kòmantè ap di Jimmy Lanmou lèd, Jimmy Lanmou lèd, Jimmy Lanmou lèd, pou m ka fyè ke mwen menm se yon nèg lèd. Ok, sa se nan plaj e Banyèl Camboyo an, se yon kote ki gen anpil bèl lokal, se yon kote ki bèl, se yon kote ki gen anpil touris ki toujou vin manje, benyen. Se sa k fè ke m ap montre nou bèl bagay sa yo. Ou menm ki ta renmen wè pi bèl bagay toujou, abòne, pataje. La Jimmy Lanmou anndan shopping Banyèlou Camboyo a, li fin manje, y ap chat nan telefòn. Y ap chat nan telefòn. Foto sa yo se foto shopping nan. Gen anpil moun ki di sa yo, me foto. Anpil moun di sa, ti gason sa se yon ti gason lèd. Mwen bezwen konnen èske mwen menm se yon nèg lèd. E mwen se yon nèg, m kanpe, m bèl. M chita, m bèl. M ba moun wè do m, mwen menm se yon nèg ki bèl. Mwen m fyè nan mwen, se yon bo gason. M ta vle yon moun kite yon kòmantè pou mwen èske m lèd vre. La, se kote touris yo ap manje, benyen, y ap pran plezi yo, y ap enjoy yo. Wè, tout moun kanpe sou lin nan dlo a, tout moun kanpe sou lin, wè, me travay yo. Depi w fin gen lajan, pa gen lòt travay ankò, travay sa se travay ou. Mezanmi, mwen p ap janm bouke ban nou gade bèl videyo. Mwen ta swete tou pou nou menm abòne, pataje, moun ki potko fè sa. Lè nou abòne, nou pataje, nou fè kè m bat fò. Dèske mwen wè ke n ap ede m fè travay la. Gade, bagay milyonè, bagay milyadè, moun ki gen nan men. Wè istwa? E sa se yon zanmi pa m ki rele Sitong. Wè, bèl moun nèt, wè. Djèt yo sou lin, moun yo kouche sou djèt la, djèt yo sou lin, y ap bay gaz. Epi lè w tande sa tou, vyann sèlvèj pèdi wi. Sa se lokal kote yo vann djèt. W ap wè yo gen foun sou yo, yo gen tapi sou yo. Ou bezwen achte, ou ka achte. Sa se kote yo vann kòlèt. Kòlèt la sinifye salvavida. Kote pou ka achte bagay pou met anwo, lè w tonbe nan dlo a pou pa koule. Tout pozisyon sa yo, se kote yo vann djèt nèf. Se kote yo vann moto dlo nèf, tou nèf yo vann yo la. Ou menm ki bezwen, e annik rele la, epi yo tou etire pa w la pou kote w ye a, y ap pote ba w. Men foto! Gen moun ki toujou ap di konsa, lè Jimmy fè foto sa yo, kijan li fè fè foto sa yo, ki kote m ta aprann fè ti bèl ti pòs sa yo, men, bèl ti stil sa yo, ki kote m ta aprann fè yo. Me kay, gen moun anpil nèg Chili ap di yo ret nan kay, yo pa gen mezon, yo di yo gen mezon, yo ret nan mezon. Sa se mezon. Ou menm ki pa t konn mezon, aprann e mèble kay ou. Sa se lè m nan plaj, mwen jwenn jou poz mwen, m al manje, m al bwè, e m fè bèl ti foto sa yo. E m ap bwè tou, wi. E m ap bwè, wi. Me bagay nan men m. M toujou gen bagay nan men m, epi m ap byen pase. La, zòn sa pa t fre, yo rele m nan telefòn, yo di m ay fè zòn nan fre, pou m ay moutre kot kijan moun fè foto nan yon zòn ki fre, pou m ka fè zòn nan fre. Me foto. Ou wè foto? Ou wè foto? Me souri. Gen anpil moun yo di konsa, Jimmy pa konn souri, souri. Yon nèg ki fè souri sa, jan ke m souri a, li bèl konsa, li gen yon kado nan men l. Yon bon kado y ap ye, wi. Men foto tèt atè, anpil moun, men lokal baz. Anpil moun yo pa gen lokal, yo di yo gen lokal, men, wè. Gen anpil moun yo di konsa ke moun nan mete kach nen, li pa fre. Mwen se pa mwen, depi m met kach nen, m toujou fre. M toujou fre. La, ti moto sa yo baz. Yon nèg ki poko moute, yo poko moute moto non. Sa se vrèman moto dyaspora. Me bagay dyaspora, mete bagay nan pye nou, mete bagay sou nou, mesye. Wè, tout sa yo se menm lanmou an toujou. Pa gen lòt lanmou ankò k ap fè l. Tout sa yo nèt, lanmou an la kanmenm. Me foto, tèt atè, kolaso. La se kote m al aprann nan lekòl mwen. Mwen m toujou fre. E nou toujou wè, wè jan m ekate pye goch la. Gen bagay, gen bagay, mwen kouzen m ki la nan mitan blan yo, n ap byen fè l. La se lè m sot pran plezi m nan dlo a, mwen di yo ban m bèl ti foto, yo toujou ban m bèl ti foto. Ou wè mwen m kanpe m fre, m kanpe nan dlo m fre. Pa e lokal mwen pa fre. La kote m ye nan yon ba, m sot al bwè kòb mwen, e m di fò m fè yon ti foto pou pèp la ka wè ki sa k rele Jimmy Lanmou an. Si m pa fre, di yon moun, di m pa fre anba yon kòmantè, men li. Lè m ap rele Senyè a tou, menm fre m fre tou wi. E m gen bagay nan pye m, e m gen bagay sou mwen tou wi. Pa gen sa m fè ke m pa fre. E anpil moun ap pale, ap fè bouch yo fè bòkè. Oh, Jimmy Lanmou pa fre, Jimmy Lanmou pa yon bo gason. Di m pa bo gason anba yon kòmantè. Men li, ala chita m chita la, m chita menm nan dan chòpin, banyè lokanm bouya, m chita m ba moun do m. Mayo sa pa genyen ankò. Zo mayo, met bagay sou nou mesye. Wè kote m ye la nan plaj la la, m penya andan etaj la e m ap bay gaz. Wè jan ti mesye yo ap ri. Yo wè Jimmy Lanmou ap ba yo gaz. Epi yo pa p nwaye non. Bèl gaz la, e pa vye gaz non. Wè tout moun ap ri, tout moun souri. Men foto, e. Andan, nan chòpin nan m ye la m ap pran plezi m la. Kale mouda m, pran van, manje vyann, bwè sèlvèj, bagay yo. Met bagay nan pye nou, abòne, pataje a tout fanmiy nou, lòt semèn videyo pi rèd. Zoom!